Bolívar Clermeus, Unión en Cristo, cantando la grandeza del Señor para siempre. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Mezanmi, kisa m pral fè la? Kisa m pral fè? Pou bòkò Pepe vin fè moun pwomès la, di li menm ki geri Nabòt, men Nabòt devan l la, Nabòt di se yon pe misyonè ki geri l. Kounye a pou bòkò Pepe fè moun pwomès, kite m rele Nabòt. Kote Nabòt? Nabòt! Manmi! Vini, vini, vini chita m pale ansanm avè w pitit. Vini, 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 chita, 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 met dèyè w sou kote. Bon Nabòt, ou kwè se Bondye vre ki geri w vrèman vre Nabòt? Men manman, m pa wè rezon pou m ta pale manti. Pou m ta yon moun pou bòkò Pepe ta geri m epi m t ap di se pa li menm, men pou ki rezon? Mwen te di w sa deja manman. Bòkò Pepe te voye m al mouri. Li te di m li pa ka fè anyen pou mwen pou m al mouri epi mwen vin rankontre gwoup misyonè. Yo priye pou mwen men manman m te tou geri. Men Nabòt, men bòkò Pepe vin dèyè lajan nan men nou. A vle di m bezwen kòb, m wè bòkò Pepe fè nou pwomès la. E pa mwen sèl li fè pwomès, li fè w pwomès tou. Paske li di kòman fò li touche. Se pou fè m konnen si te li menm vrèman vre ki geri w, oubyen si te Bondye ki geri w, Bondye, Bondye, Bondye w ap rele a. Manmi, bòkò Pepe fè w pwomès, men l pa ka fè m pwomès. An mwen menm. Poukisa? Mwen gen Bondye deja. Avèk pouvwa Bondye m nan, anyen pa ka fè m. Paske pouvwa Bondye a pi fò pase pouvwa dyab la. Bòkò Pepe pa ka fè m anyen. De tout fason, li fè w pwomès, paske se ou k te konn nan ki relasyon w te ansanm avè l. Men, pou byen di w, mwen gen Bondye m nan deja, li sèvi m yon kanpay, li sèvi m yon bòt, li sèvi m tout pwoteksyon m. Men, sa m ta di w, Pran Bondye m nan pito. Paske avèk Bondye m nan anyen pap rive m. A vle di Nabòt e Bondye k geri w vre Nabòt? Wi manmi. A vle di ou fè m konnen pou m pran Bondye w ap sèvi a. Ou mèt pran Bondye. De tout fason, m ta renmen w pran Bondye la manmi. Pran Pou m pran Bondye a. Pran Bondye m nan sèvi w. Paske kite tout sa w ap sèvi yo. Paske si bagay sa yo te gon bagay, e pa ou ki t ap jwenn yo. De tout fason, m kite w. W ap fè w chita toujou. M sezi. Bon, kisa m pral fè la? Kisa m pral fè pou Nabòt di se Bondye k geri li? Ebyen, sanble m ap sèvi Bondye, Bondye Nabòt ap sèvi a, sanble m pral sèvi Bondye Nabòt la wi. Paske si se Bondye ki met Nabòt kanpe sou de pye l pou bòkò Pepe vin de lajan nan men m pou devan l, Nabòt ap pale ansanm avè l byen di. Hein kounya mwen m pa ka rete m pa ka rete humm bèy sa twò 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 mabyal pou mwen m pa ka. Ay Bon sèvant nap tann misyonè yo la nap tann lòt moun yo paske ou konnen fò nou fon rete tann yo la paske depi nou te fin rankontre a epi yo te fè lòt wout la nou poko janm wè yo nap tann yo la ou konprann. Nap tann yo nap tann yo. Nap tann yo la. Mwen poko janm vin dat sa. Yap vini kanmenm paske ou konnen nou chak te fon wout mwen menm ou konnen nou pa fè twòp reta kote nou pase yo nap tann yo ou konprann. Voyel vin tande. Nou rankontre avèl talè li a fè 2 zè pou nou ka esplike sa k pase. Bondye beni nou kòman nou ye mezanmi kòman nou trè byen wi gras a Dye e kòman nou ye menm mezanmi kòman nou pase semèn nou paske mwen nou pa wè nou e kòman nou pase. Alye nou fè trè byen pandan nou te sou sa nou te jwenn avèk konnen nou fè nou nou pa ta ri avè nou te mennen bèl maten pase avèk li avè li avèk la mwen kòman kòman kòmsi. Pandan nou parèt bò kote nou pale ansanm avè yo, nou mande kò kisa yo genyen, epi yo esplike, yo di kisa gen yon fi avèg, kounya la nou te pale ansanm avè yo, nou te mennen yo lakay pastè, nou di nou pa t ap ka priye pou yo, paske se lakay pastè pou nou mennen yo, lè nou. yo lakay pastè, kounye a pastè ap priye pou yo. Gras Bondye, li wè kanmenm. A lenstan menm? Wi, a lenstan. Tout glwa pou Bondye. Bondye, ou konnen pouvwa Bondye a pi fò. Mèsi. Pouvwa Bondye a pi fò. Pouvwa Bondye pi fò. E se poutèt sa travay ke n ap fè a, pa dekouraje, paske Bondye ap fè anpil travay avè Nou pa ka neglije fè l. Konprann? Bondye ap fè anpil travay. E bon, mwen menm sou wout mwen, malgre tou, ou konnen n ap evanjelize. Wi, e sou wout pa w la, kòman ou pase avèk misyon? Nou evanjelize yo. Bon, nou jwenn yon dam menm pi devan la, nou evanjelize. Bon, moun sa nou ka di se meprize l meprize l. Ah wi, ou konnen sa. E se sa w ap jwenn sa, w ap jwenn sa kanmenm. Mwen pa bay tèt mwen pwoblèm, paske ou konnen travay la n ap pran, n ap fè an, fòk nou pran desepsyon, fòk nou pran imilyasyon, men nou p ap dekouraje. Nou p ap dekouraje, e se pou sa fò yo mete. Nou p ap dekouraje. Tout glwa pou Bondye. Bondye fè travay la. Se yon gwo mirak, wi. Konprann, pouvwa Bondye pi fò. Fò ke pouvwa sa. Konprann, se sa, se sa. Separe vrèman, nou chak te fè yon wout. Bondye fè anpil travay sou wout nou. E mwen kontan. E kounye a la nou pral priye pou nou ale. Konprann? Nou ale paske nou deyò depi maten. Nou prale. Ann nou wi, nou ka met ann nou priye pou nou ka ale. N ap fè yon chèn de priyè. Nou p ap chante? Seyè, notre Dieu, notre Roi, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non ou, Seyè, pou byenfè ou, pou gras ou, pou amou ou, pou sa ou fè nan lavi nou, Seyè. Ke ou moutre nou vrèman pouvwa Bondye pi fò pase tout lòt yo. Seyè, ou gran, ou fidèl, ou reyèl. E sou wout nou, Seyè, ou fè anpil mirak, ou fè anpil èv, ou fè avèg wè, ou fè bwate mache, ou fè moun ki te kokobe, ou fè yo mache ankò. Seyè, nou beni non Bondye. Ke nou priye w nan moman sa. E se pa paske nou bon, men nou diy. Se nan non Papa ki viv, ki règne, e sèl ki Seyè. Amèn. Amèn. An nou di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amèn. Bon, ok. E n ap wè legliz lan. Men lòt sè a, nou pa janm wè l non. Bon, genlè pitit li an, jiskisi pitit lan poko anfòm. Konprann? E pitit lan poko bon toujou. Men n ap wè l kanmenm nan lòt jou. Ok, kontinye sou wout nou e nou pase, n ap wè legliz la kanmenm. Ok, pase bòn jounen, tande. Ok, dakò. Dakò, sèvant lan. Ou, pouvwa Bondye gran, wi. Tout kou jodi a fò m kanpe avè. M ap chit kanpe la jodi a, m gen 3 moun m mennen ba li. Jodi a fò m konpli avè. Tout kou jodi a, m ap kanpe la fò m jwenn moun k ap pase pou m mennen ba li jodi a. Pa gen pwoblèm, fòk m mennen ba li. M ap kanpe la fò m jwenn yon moun kanmenm. Zanmi m, sa w gen patizan? Sa w gen, sa w genyen menm? Sa w genyen konsa, esplike m non menn. Ah monchè, ou pa ka, ou pa ka nan yon lavi monchè pou lavi ap maltrete w monchè, bon ou wè m la, m pase la, ou pa rele m. Non fò w pale avè m monchè, gade gen kote gen kòb k ap gaspiye menn, depi w vle m ap mennen w kote pou w jwenn kòb menn. Ah monchè, bon m di w yon bagay menn, sa Kòb, kòb menn. Bon, èske ou pa wè kòman m ye? Ou pa wè kòman m ye? Se kòb ki mete m nan kondisyon sa. Ah monchè, depi w, gade, depi w santi w prè, ou prè, ou vle gen kòb, ou mèt swiv mwen. M ap mennen w kote monchè, se kòb w ap ranmase monchè. Ou pa gen pwoblèm. Li pa enpòtan paske se rad zanmi m ap prete la, m ap prete, m ap mete sou mwen. Enben ou pa gen pwoblèm, m pral mennen w, m pral mennen w tande. Anben pa gen pwoblèm. Enben ok, ok. Ou mèt avanse tann mwen pi devan. Anben ok zanmi m. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok zanmi m. Ok. Ok, mwen nan premye. Ya m ap tann, m ap tann toujou, fò m jwenn ki pase toujou. Jodi a, fò m ranpli misyon sa a. Misyon sa a pa ka pa ranpli jodi a. Oh, bèl madam. Kòman w ye? Mwen byen. Oh, ou anfòm wi, ou anfòm wi, kòman w ye menm? Avèk Jezi mwen anfòm. Non, fason m wè w la, ki pwoblèm k ap travèse w? M wè w ap mache tankou yon moun dezespwa. Non, ou konnen, se pa dezespwa non, ou konnen. E, yon pitit mwen gen ki malad. Mwen gen ki malad, men ak sekou Letènèl, m konnen Letènèl ap fè tout bagay. Yon pitit ou gen ki malad, ou pa al lopital avè l? M pa al lopital avè l non. Ebyen ok. Men m gon kote m ka mennen w, m ka jwenn gerizon pou li. Èske ou ta renmen ale avè m, m ta mennen w pou w ka jwenn gerizon pou li a? Ki kote mon frè? M pa ba w pa gen pwoblèm. Depi w deside ale avè m, m ap mennen w. Lè w rive, w ap di tout sa w gen bezwen apre w jwenn gerizon pitit ou a. Men, e menm nan chemen m ye a w ap mennen m? Wi, wi, wi. bay pwofèt bagay, tout bagay nòmal, nòmal. Lakay pwofèt? Wi, lakay pwofèt. Men gen pwofèt ki konn pa bon. Non, non, depi ou mete Bondye nan tout bagay, ou konn tout bagay ap mache byen. Enben oke, dakò mon frè. Enben oke, oke, nou prale, pa gen pwoblèm. Enben oke, ann ale. Oke, oke, nou prale. Oke mon frè. Oke. Nou pa tèlman lwen ankò, nou prèske pou rive. Oke. Konnen avèk pasyans tout bagay ap mache. Ou konn tout la nan lavi a fòk ou gen pasyans nan tout bagay. Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm non. Paske mwen m pa ka mache anpil non. Non, gwo madanm nan kòmanse bouke la. Ou pa vle fè madanm nan wè rive. Ah, ou konnen frè m. Wi. Ou konnen. Men fò depi pi tou, wi, gwo madanm. Mòn nan rèd men n ap rive kanmenm. Frè m ta renmen depi, e paske vizit la malad lontan, m ta renmen depi pwofèt la mete men sou li o non de Jezi fò l geri. L ap bon, l ap bon, li pa ka pa bon. L ap bon. L ap bon. Paske e gerizon ou bezwen. Egzakteman. Ou bezwen jwenn pitit ou, ou pa ka, ou pa. Wi, wi, fò pitit la geri, m ta renmen l geri. Wi. Se gerizon n ap chèche, nou pa ka pa jwenn gerizon. W ap jwenn li, w ap jwenn li. E mwen m gentan kontan tou, mwen m gentan asire w ap jwenn li. M priye anpil, m priye anpil. Wi, nou deja konnen tout bagay ap mache an byen, tout bagay ap mache an byen. Men, yon sèl bagay mwen, monchè, ou sanble yon bon kretyèn. Non, wi, o non de Jezi. O non de Jezi. Nou menm nou pap. Wi, o non de Jezi. Paske m konnen ou pap lage nou. Nou pap pèdi, nou pap pèdi. Ah, ben, ok, ok, zanmi m. E zanmi m ou ye vre. Wè, m t ap rele misye la, men. Woy, Jezi, kite m fè yon chita. Woy. Jèn fanm ou gran pèpè sa ap touye m nan kay la. Ooh. M poko janm sezi konsa. Fi a vini kareman tou fache tou boude. M pa konn sa l genyen, se sou mwen l vin moute. Oh, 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 sa k gen la, sa k gen la? Mon pèpè, kòman w ye la? Mwen byen. Oh, pa gen moun ki vin kote m la? Non, pa gen moun non. Anpi kòman m frape pye m nan wout la, m panse gen moun ki vin kote m la. Gen moun ki vin kote w, jèn fanm an la ki te vin fè m fache nan kay la. Sa di m non, sa k pase? Li vini m wè l chita, men li vini, li pa t la. Kote Kalin nan, kote l? Li vini, li pa t la kounya lè l vini, kounya m wè l pran yon chèz li chita la, m ap mande kisa l genyen. Li fè m konnen ke yon ti patnè li te renmen ansanm avè l, epi li te vin la, lè fini. Anndan kay la! Li di w fè l fou. Li vini li moute sou mwen, li fache. Kalin kòmanse, Kalin kòmanse pèdi fèy wi. Kalin pèdi fèy! Kòman fè pou Kalin ap moute sou anndan kay la, m bezwen jwenn avè l. Kote Kalin nan? Epi tou ou pa t sipoze fè ti gason an fou tou non. Ou pa t sipoze fè l fou. Ou menm ou kont mwen tou, paske ti nèg la vin la vin debetize m lakay mwen. M pa kont ou paske ou pa sipoze fè l fou. Paske si w wè gen yon jèn fi ou wè yon jèn gason vin kare paske li te vle fè yon bagay serye avèk pitit ou la ou pa t sipoze fè l fou. M mande Bondye m moute yon pye pichach li kase avè m. Si m te jwenn Kalin menm li menm kòm se pitit mwen li ye, m tande se pitit mwen li ye. Kòm m pa konn gen pitit. Men, m ta fè l pi mal ke ti bway la wi. On nèg ap vin derespekte m konsa anndan kay. E li menm, ti nèg sa pa bezwen konn kòman l ye kay non. Lakay granmoun nan non. Si ti gason te gen fanmi ou pa t ap janm fè sa. E paske li pa gen fanmi a fè w fè sa. Degaje w pou pa pase menm jan avè l. Degaje w pou pa pase menm jan avè l. Ayibobo pou ou. Pa pase menm jan avè l. Dat n ap mache la mon frè m poko ka rive toujou. Nou poko ka rive toujou. Mezanmi nou konnen a pasyans mezanmi nou pa lwen ankò. Non monchè m dekouraje monchè. Oh bèl madam dat nou nan wout la la. Nou mache anpil. Nou pa bezwen pè nou prèske pou rive wè. Gade! Ah! Ay, Kalin! Pa gen mèt. Lakatòks. Balèn, balèn, balèn! Balèn! Kalin! Ah, e Kalin! Oh! Ey, Kalin! Oh! Bon, pa jwenn Kalin, oh! Yo! Kalin, oh! Wey! Pa jwenn anyen m bò Kalin. Oh! Sa e pa chwal mwen. Chwal la lou. Sa! Wey, se monte m ap rive pi vit, wè. Kalin! M kòmanse santi m byen. M pa bouke. Kalin! M pral mare chwal la nan zèb. Kalino! Kalino! Ale, la casa, Manman m la, papa m la. Manman m la, papa m la. Ay, Kalin, oh, apa. Kalin sa li menm, depi vin mwen pa ka vin nan ti gason. Kounye a vin gon mòd mache l ap ban m pa konnen. Kalin, kote Kalin? Mete w deyò. Vin m pale w. Men mwen wi, papa. Sa k pase w? E konsa m mete w menm pou w respekte granmoun, sa k pase? Papa, se sou pati m ye la wi mwen menm. Sa w gen w pale fò konsa? Pati? An bon, pran kay la nan men m, Kalin. Ou pran kay la nan men m. Hein? Enben chak jou m pa ka chita lakay la. Mwen pa bouje pa la, pa la mètrès ou pou mete w yon kote w chita. Ou pran kay la nan men m, sa k pase w? Di m sa k pase w avèk. Di m sa w ap di m nan non, chita. Sa k pase w avèk la? Chita pou pale avè m papa, chita m bezwen tande sa w ap di m nan. Kisa m tande w ap rakonte dam nan la, ou di konsa ke m fè moun fou bagay. Sa ki te mwen ki te fè l fou? Mwen ki te di w sa mwen ki te fè l fou? Bon papa, lè m te mande w la, e pa ou te fè sèman la ou di konsa ou te fè l fou a? Ayayay. Sèman, sèman Kalin w ap pran pa dife Kalin. W ap pran pa dife. M konnen w se pitit mwen, lwa pa bezwen konnen w se pitit mwen non. Lwa pa renmen lè m ap fè move sa, lè m ap fè move sa m pa ka antre nan madi. Bon papa, poukisa, poukisa w fè l sa? Poukisa w gen kè di konsa? Ou gen pitit tou? Kalin wè si w wè sa fè menm ou menm w ap pase. M pa bezwen konnen. Bèlmè menm nan m ale m esplike l sa, l fè m konnen di se li menm se touye l t ap touye l. Bon, li gen chans m pa tchwe l, paske m p ap fè, m p ap fè mal, m p ap rann mal pou mal. E malfektè w ye. Mwen m pati, mwen m ap sot deyò wi papa. M al achte yon bagay deyò a. Degaje w. E malfektè w ye. Ret nan malfektè w. Degaje w. Ret deyò pou anpil tan, w ap pran bagay. Lè w vini w ap pran kichòy. Sonje afè. Lè pou nou rive mon frè. Men ou pa di nou si l te lwen konsa, ou pa di nou si l te lwen konsa. Ou pa di nou si l lwen. Ah, monchè. Mezanmi. Antre, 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 antre. Gran Pepe. Oh, oh, oh. Gran Pepe, ya, nou te gentan pale, tout bagay nòmal, ok? Al mennen moun pou mwen la, wi. Tout bagay nòmal. Ay, gason. Pa janm, wi. Pa pran moun fè misye a. Ay. Woy, kot mesye a mennen m la? Kote mesye a mennen m la? Mesye a di m l ap vin mennen m lakay pwofèt. Ki kote mesye a mennen m la? Mesye a nou pwofèt, a wi, Letènèl, Letènèl, wa dè wa, m konnen se ou ki konn kraze sèkèy. M konn se ou k konn delivre moun. M konnen se ou k konn retire moun kote l antre. M konnen, m konn w ap retire m kote sa, kote sa Mesye a vin mennen m lan. M konn w ap retire m kote sa. E m konnen w ap retire m kote sa. Letènèl, retire m kote sa. Retire m kote sa. M konnen se ou sèl ki konn delivre. Nan, se ou sèl ki konn delivre. Se ou sèl ki konn delivre. Letènèl, m mande w, m konnen w ap ban m yon pisans, w ap ban m yon epe, w ap ban m yon wòch, w ap ban m yon frenn. Kote mwen antre nan moman sa, m mande w, Sentespri, Sentespri, le sang de Jésus va kouvri nou, le sang de Jésus va ranpli nou. M konnen le sang de Jésus ap mete m deyò. Se ou konn delivre, se ou konn delivre, se ou konn delivre, le sang de Jésus. Ay gason. Ay. Ay. Ap kite konsa, si m kite konsa l ap fòm zonbifye li. Ay, ta fon bèl, yon bèl do bèf, wi. Se konsa mwen menm nèg travay. Ay. Nan, sa m pa wè yo. Jèn gason sa. Ap kite sou moun. Ay. Men li gon lòt pral antre, ay, ou, ou, lòt pral antre. Kounye a w wè ki moun ou gran pepe, ou gran pepe pa nan chwèt. Gran pepe pa nan chwèt. Rete la, mwen se pou avèk mwen jan di sèl. E kounye a w wè ki moun ou gran pepe. Kounye a w wè sa k ou gran pepe. Letènèl, men frè a mennen m lakay dyab. Frè a di m konsa se lakay pwofèt l ap mennen m. Mèsi Senyè, mèsi Senyè ou delivre m, ou retire m nan tou fènwa sa, ou retire m kote lakay ougan sa frè a mennen m nan. Mèsi wi Senyè, mèsi, se ou sèl ki gen pouvwa, apre de ou pa gen ankò. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi. Yes! M ta di Kalin m pral ton chwal pou li wi. Oh! Oh! Mwen, m te gentan pale l. Kalin! Kalin! Ah! Men chwal la. M te di Kalin m ta pral achte chwal la pou li. Men chwal la. Men chwal la, chwal la. Eh, an m al mare l nan zèb. Bon, mete l manje zèb. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss. Si, m pa wè ti jan pou nou planifye kòman bagay yo te pase. Bon, m rele ti Jan la pou m konnen, pou m ti pale ansanm a misye. Pou nou esplike kòman bagay yo te ye. Paske m pa ba w manti, fò m pran yon bon randevou a medam yo, paske tout jounen an fò m ap soti a medam yo, paske e m pa ba w manti, depi m fin soti anlè a medam sa yo, m santi m ap mache tout an pike. Tout an pike m ap mache brother. M rele ti Jan la frè m. M wè kòman sa ye la. Yo ti Jan. Sa k gen la frè? Poze. A monchè, m poze. M poze bò pye mango a la, mwen rive kote m menm. Yè rive kote m menm, pase m gen pou m planifye kèk bagay, men m konn sa m di w lan, nou pa ka fè bagay yo konsa. Yè, m ap tann ou. Yes. Kòman ye? Sa k ap fèt menm? Ou konnen nèg la, ap fè jefò. Kòman w ap jere bagay yo menm? Monchè, bagay yo trè byen gras a Dye. E vre? M kontan sa. A, ou konnen nou poze, m still ap panse a medam yo. Bon, kòman monchè, m te fè randevou a medam yo. Kòman w te pase menm? Monchè, m pa ba w manti menn, depi m fin separe a medam sa yo, m santi m ap mache tout an pike wi frè. M santi m byen. Oh, tout an pike, tout an pike wi menn. So, sa n ap fè menn, sa n ap fò n pran randevou wi menn, fò n pran yon bon randevou, so ou konnen. Epi tou, ou konnen jèn jan nou ye. So, nou pa ka sèlman a medam sa yo n ap bay sèlman, ou konprann sa m vle di w lan? Ya, ok. Ou konprann sa m di w lan? So, e, pandan n sou wout lan, ou, lè w jwenn medam yo, genlè lè w jwenn medam nan lari a, ou fè bagay yo pou kò w menn. Non, monchè, koute byen. Lè m wè medam nan lari, m pale a medam yo. E piske tout tan pa gen randevou kò, m pa ka pran randevou kò. Non. Tout tan pa la, m pa ka pran randevou. Ah, ok. So ou konnen menn. Ki fè w ap fè pou nou kapab jwenn lòt medam yo, pou nou kapab. E sa menm, so, nou pa byen, men paske fò nou soti nan medam yo, ou konn sa m vle di w la. Ou pa sonje menm? Dam nan t ap kouri, koze avèk dam nan. Ou konnen dam pa m ap kouri, m ap mande son bagay, men pandan nou kapab renmen. Sa k pase menm? Pandan w ban m randevou, li di li pa ka fè m anyen, li pa ka fè m anyen, afè m se zanmi li kapab fè avè m, papa. Li di bon, m ap pran pasyans pou mwen. M pa ba w manti mwen, m ap bon wi mwen. Non, non, m ap bon. M ap bon wi. M ap bon. Met may. Ou konn sa m di w la, met may. Yeah, met may. E mwen renmen fanm nan tou. Yeah, oh, ah monchè. Oh, e fanm nan wi. Mwen fanm nan. M di w fanm nan, m santi m ap mache tout an pike, men. Tout an pike. Tout an pike m ap mache, wi, brother. Bagay yo bèl anpil. Ah, monchè, tout an pike, men. Men toulèka, sa n ap fè, men? Bon, ou konnen, n ap tann medam yo. Enben, ok, pa gen pwoblèm, so, m panse n ap pale a medam yo menm pou nou pran kòman bagay yo ye, men. Yeah, oh, ba monchè, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Ebyen, palan de sa, men nou konnen ti dam nan, e, Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. Bebe, apa avan yè m pa janm pale avè w. W ap meprize m, w ap fè m malonèt ansanm mwen. Poukisa cheri? Non, paske m te rele w, ou t ap pèste l sou mwen. Se sa k fè m t ap fè w malonèt. Epi ban m di w cheri, nou ka pale, menm bagay mwen avèk ou w ap manyen m, sa pa anyen, nou ka toujou ap pale. Ah, poukisa w ap fè m sa bebe? Nou ka toujou pale, men sa pa, ou pa sipoze manyen m. Poukisa m pa sipoze manyen w la? Se pa mennaj mwen w ye? Wi, sa ka rive, men ou bliye wont lè w te fè m talè a? Ah cheri, kilè e sou blòf? Ou renmen w anpil. Non, se pa blòf. Ou pa bliye w te fè m wont deja. Kòman m te fè wont lan? M pa t fè wont. Ni petèt m pa t konn sa m te fè a. Ou pa t konnen? Non. Se pa avè w, m ap pran non, w ap depouse m sou ou. Men poukisa? Non, bon, m di w, m di w sa deja, nou ka pale, nou ka toujou pale, men pale, ou pa bezwen manyen m. Pa konn sa cheri, se yon mennaj mwen ye, m ap manyen w, w ap fè m wont, men poukisa? Non, pou jès sa ou te fè m nan, m pa asèpte l, m pa renmen l. Kisa w genyen? Non, pa gen anyen cheri. M ap di w yon bagay. Kisa l ye? Depi lè m rankontre a, m pa santi m byen, m pa santi m nan nòmal mwen menm. Waw. M pa konn sa k pase non. Depi lè nou rankontre a ou pa santi w byen menm? Oh. Ebyen cheri ale non, n ap wè ankò. Ebyen ok bebe. Èske nou va N a rankontre yon lòt fwa. Ebyen dakò cheri. Se la mesye. Sa panse love a dous mesye. Sa genlè poko voye m dizay mesye gade men tèt mwen. Cheri, poko voye m dizay genlè m pap rete la non tèm deplase. Lè m rankontre ak manzè, fil bagay mwen mache gade pou m deplase la. Mesye ooh! M santi m byen kounye a wi. Men pou jan m te ye mesye, moun ap tande moun ap pale m pa ka wè. Mesye, m kanpe avèk frè m nan n ap mande yon bagay mesye. Èke moun yo, m konnen se yon bagay yo ban mwen mesye, moun yo vin ofri m levanjil, men kounye a moun yo fè m wè. Men kounye a yo fè pastè priye pou mwen, m wè. Mesye, moun sa yo gen lafwa wi mesye oh! Aa mesye, moun sa yo genlè y ap sèvi yon Bondye. E, genlè fò m swiv levanjil yo a. M pral legliz la dimanch si Dye vle pou m al priye Bondye pou m di Bondye mèsi. Paske genlè se tout kote frè m nan pase avè m pou m wè si m ta gen, pou m ta wè, m pa janm ka wè. M depanse lajan, tout sa m te genyen fin gate. Men kounye a mesye, m wè m wè, gade kòman se, gade kòman bèl lalin mesye, kòman lè solèy la lanati a ye, bèl kay, m wè tout moun. Kounye a si frè m ap pale avè m, m ka wè l anfas. Men Bondye gran mesye. Bondye, oh, an palan de sa vre mesye. M depi maten frè m nan santi m pa wè l. Kèt mesye, bon m wè si m a rele frè m nan pou m wè si m si kote misye ye? Kote l fè? Gade non mesye. Menm m pa wè frè m nan telefòn. Li pa pran telefòn nan. Kote l dwe ye la Jezi? Kote frè m nan mouri Jezi? Menm m pa wè l menm. Ay Bondye gran. Bon mesye. Ti figi m byen woz. Ti figi m byen woz mesye. Bon si m pran lari a la. Ti figi m byen bèl. Wè kòman m bèl? Ou di m fre vre? Kèt mesye hey! Gad kijan w fre non mesye. Epi lè m te soti avèk Ti Jan, Ti Jan t ap pale ansanm avè m, m pa t dakò. Epi manti non, sou presyon m te ye, m byen renmen nèg la. M byen renmen nèg la. Si m te rankontre nèg sa, m pa t ka pa pran l, men m ap pran l, m ap repran l ankò paske se sou presyon m te ye, se pa renmen m pa renmen l. Ou ta wè bèl ti fanm sa. Pou l pa t renmen l? Mezanmi! Hey! Wouyy! Ay! Ou di se pou sa l renmen m? Kèt men! Kite m soti pou m al jwenn, pou m al kay Mimoz, pou m al rakonte l kijan lè, kijan m avèk mesye yo t ap pa, kijan m avèk mesye a t ap pase sou pakè a. Fòde m soti pou m al kay Mimoz, kite m al met miwa a la. La. Mwen anfòm pitit e ou menm? M byen. Kòman w ye menm? Ah, m la. Talè a m sot chita lakay la pitit, m di kite m al kay ou pitit pou m kay pale kijan m avèk mesye yo t ap byen mennen sou paltè a wi. Bon m pa janm tande w menm, se kounya m fè Pitit m rele w sou telefòn wi. M pa jwenn apèl ou. Genlè w pa konn met minit sou telefòn ou. Se kounya m chita lakay la m fè ede m di kite m vin kote w pou m konn kòman nou t ap pase. Anben pitit genlè nou toulede a nou t ap panse de mesye. Nou te byen pase. Ay men ti pitit, ti pa m nan pitit, ti blòdè m nan pitit. Li fou pou m renmen avè l mwen di l non. Anpi pitit se mafya k nan kò m pitit. Mafya k nan kò m wi pitit m byen renmen. Mwen m byen renmen pa m nan tou. M byen renmen pa m nan tou. Mwen te vin jwenn li byen kanpe. Byen pase a. Se vre. Depi w gen zen sa w pa janm al ban m zen sa. Ou di m rele w nan telefòn Mimoz ou pa. M rele w nan telefòn Mimoz. Si m pa t vin kay w la w pa t ap janm ban m zen sa non. Epi ou jwenn avè m m pral lakay ou. Kòman n ap fè la? Li byen kanpe pitit. M di m renmen l menm. M di wi, m di m renmen l menm. M p ap kite l menm pou yon lòt mwen. Menm pot kò ti pa m nan m renmen pitit. Anplis son erè m te fè men se kòk li te nan kò m. M p ap kite pa m nan pou yon lòt mwen menm. Se nan pla menm pou sa ye. Ou konn bout fanm pitit. Fanm pa konn twò prese. E sa k fè m fon ti rete. An m vle l tout tan l ap pale pitit. Anpi m ap fon ti gade l on ti bò pitit anpi kanpe wi. Kisa w ap fè? Yo ka pran l nan men w. Pou yo pran l nan men m non cheri pa fè m sa. Pou yo pran anben ou pral pran l Mimoz. Oh pa di m sa Wadline, m byen avè w Wadline pa di m sa, men fò w konnen gen anpil fi dèyè a Wadline, ah pa fè m bay sa. Ou renmen, ou renmen Wadline, anben yo ka pran nan men w Wadline, men si w ap tann Wadline, yon lòt ka pase l pran Wadline. Se mwen k ta fè ti kòken, m pa t vle reponn nèg la, oh oh. Mwen wè mango sa nan pla menm pou mango sa ye nan bouch mwen pou manje Wadline. M ap dòmi se nèg sa k devan zye m. Ou pèdi. Sa, genlè m pap soti ankò an nou antre lakay la. Non nou pa ka antre. Ou may bon de sa. Ebyen kounye a m pa pale ankò m ap antre lakay mwen. Anben pa gen pwoblèm jan nou pale a mwen m prale. Dakò. Dakò. N ap wè yon lòt fwa. Dakò mon amour. Dakò. Men m ap monte l ankò. Paske lè m monte l m santi m pi byen yes. Yes! Ay, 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 ay! Ay, chwal la Kalin! Chwal la Kalin! M te di Kalin la m t ap lage chwal la wi. Men chwal la. Dèyè Kalin vini di l fè manje, ba bay chwal la manje. Ay, chwal la Kalin! M kite chwal la Kalin pou Kalin.